de bon konsèy pou nou, de bon tretman natirèl. Ebyen cheri mwen yo, kòm e fa jodi an, fa li pote yon bagay pou nou ki vrèman enpòtan. Kisa li ye? Se yon tretman pou kansè. Ou menm ki ta renmen konnen plis de tretman sa, n ap ankouraje ou gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen kòman ou kapab prepare tretman sa pou kansè sa. Ebyen cheri mwen yo, n ap ankouraje ou abòne, kòmante, pataje. Epi pa bliye banm ti like la e w ap wè yon klòch, klike sou li pou kapab aktive avèk Faby X2 pou kapab pa rate youn nan videyo nou yo. Nou espere ke nou kontan bèl cheri mwen yo. N ap tounen tousuit. Bye, tchaw tchaw. Jodi an, Faby pote pou nou kòman nou kapab rektifye masisi sou. Jodi an, Faby pote pou nou yon tretman pou kansè. Kisa ke li ye? Gen anpil bagay ou kapab pran ki pou ede ou avèk kansè a. Moun ki genyen l deja, menm jan ke lè ke ou genyen sida, ou pran remèd, sa vle di ke ou soulaje pou ede ou, sa fè yon jou pou kapab ede ou fè yon jou edmi. Enben, se poutèt sa jodi an nou pote tretman sa pou nou cheri mwen yo. Gen plizyè bagay, men nou pote yon bagay ki vrèman fò, ki vrèman fòtifyan. Kisa ke li ye? Se kowosòl la. Mwen kwè ke gen anpil moun ki konnen li. Kowosòl la, li bon anpil, anpil, anpil pou kansè, cheri mwen yo. Kòman nou pwale itilize li, kòman nou kapab fè, ki fason nou kapab pran li pou l kapab itil nou e ede nou pou maladi sa ki se kansè la. Cheri mwen yo, nou kapab pran te a, byen ke te a bon pou nou kapab dòmi, men depi w pran te a, te a ap ede ou, tout sa yo se tretman yo ye, tout sa se byenfè a, tout sa se fason ou kapab itilize kowosòl la pou ou kapab ede ou avèk kansè a. Mwen ki genyen l nan san ou, ke ou poko genyen l, ou kapab konsome te kowosòl la. Li vrèman enpòtan, li vrèman efikas. E nou gen osi kè a. Sa w wè nan mitan e ke sa, moun yo di konsa li bon manje li, swa w pa pipi nan kabann nan. Nou kapab konsome kè kowosòl la. Tout sa yo se de engredyan ki ap ede nou menm ki genyen l nan san nou, nou menm tou ki fè atak la. Ou menm tou ki gen li cheri mwen, nou kapab bwè li paske tout sa yo se soulajman yo ye. Y ap itil nou anpil anpil. Sa vle di ke depi kowosòl la fè pati, depi yon bagay fè pati de kowosòl la, se nan tretman pou maladi sa ki se kansè la. Lòt fason ankò ou kapab itilize kowosòl la ki pou bon pou kansè la, ou kapab manje li cheri mwen. Ou kapab wè yon machin ap pase la, ou di, demwazèl, madam, mesye, kòman ou vann tèl bagay? Tèl, epi tou, ou fè pri kowosòl la, ou achte li, ou lave li. Ou lave men ou epi ou manje kowosòl la konsa. Tout sa yo se de fason k ap ede ou a gen yon sante ki nòmal. Ou menm ki poko gen kansè tou, ou kapab pran li paske pafwa gen kèk bagay si nou te konn konsome gen anpil maladi nou menm nou pa t ap fè. Lòt fason ankò ou kapab itilize kowosòl la, ou kapab pran li, ou lave li, ou blende li, ou fè ji avè l. Ok cheri mwen yo, ji kowosòl bon pou maladi sa ki se kansè la. Itilize kowosòl nenpòt fason ke w itilize li a, li se yon byenfè pou ou, cheri mwen yo. Ou kapab osi pran kowosòl la, ou lave li, ou rache li, tikal pa tikal, ni grenn, ni ke, ou pa retire anyen, ou pa retire li, kale l, epi ou blende li. Se konsa mwen pral montre w, mwen pral pase an aksyon talè pou ou konnen kòman ou kapab prepare tretman sa. E nou pral pase an aksyon talè, ou pral swiv avèk Fanny Yves nan tretman sa pou kansè la. Kowosòl, afè pa nou an, tretman pa nou an. Wi chè mwen, se jan ke mwen di nou an, avan ke n ale pi lwen, n ap ba ou kèlke byenfè ke kowosòl la li genyen, li pote. Kowosòl la gen 90 pousan dlo ladan l. E li se yon bon bagay, li gen anpil dlo. Sa vle di ke nou mèt konsome kowosòl la. Premye bagay kowosòl la pote pou nou, li se yon anti-kansè. Kowosòl la bon pou dyabèt, li bon pou lèp, ou menm ki gen lèp, ou menm ki fè dyabèt, ou kapab itilize kowosòl la. Kowosòl la bon osi pou twoub, pafwa nou konn wè timoun yo, nou pa konprann yo. Lè nou kòmanse pa konprann timoun yo nan ka la, menm granmoun osi, ou kapab bouyi te pou yo, te fèy kowosòl. Enben cheri mwen yo, nou ba ou sèlman sa yo e ke n ap pote lòt pou ou, n ap vin byen dekòtike e ke byenfè kowosòl la pou nou. Nou pral pase an aksyon, nou pral montre w kòman ou kapab prepare e tretman sa ki se tretman avèk kowosòl la. Wi cheri mwen yo, kòm dabitid sa se kowosòl la. Epi lè nou fin lave li, nou pran koton nou lave men nou. Epi nou rale blendè nou, nou mete l la. Ok? Epi nou pran li, nou fann li. N ap rache l. Mwen m pa pran anpil. M pa pran anpil paske m ap bezwen yon lòt jou paske mwen lè ke mwen fè tretman sa yo, mwen bwè yo. Mwen pral voye moun, sa vle di ke avèk san sou mwen, mwen pral rete la pou okipe de bagay mwen. Ok. Epi nou pran li. Èske nou wè cheri mwen yo? Nou pa bezwen mete anpil dlo. Epi ou pase li, epi ou pran yon goblè, ou bwè l. M pa bezwen pase li, dayè tout moun konn kòman yo pase l. Enben cheri mwen yo, se tout sa zanmi ou Fadé te pote pou ou jodi a. Nou espere ke ou tande epi ou pase an aksyon. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye avèk Fadé, pa gen maladi, avèk Fadé, pa gen strès. Pa bliye abòne, kòmante, pataje. Pa bliye ban m ti like la silvouplè. Se tout sa ke zanmi ou te pote pou jodi a. Nou te kontan avèk ou nan videyo sa, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye bye!